Kèlkeswa difikilte, kèlkeswa pwoblèm, nou konnen ke art rete yonn nan eleman ke Ayiti toujou ap vann. E m panse ke jodi a nan kad gwo konkou ke OGDNH, Historique Haïti e patnè li yo ap fè, nou gen chans pou ke nou fè, se kòm la croisée de l'art. Nou gen n ap fè sculpture, n ap fè penti, epi nou gen avèk nou, si m ta va di ke lè m soti Okap kote m prale, kanmenm se nan chanpèt nou ye, nou gen avèk nou mesye Luc Doralus. Mesye Luc, se yon plezi pou ke n gen w avèk nou jodi a. Enben, nou byen kontan rankontre. E gen de sikonstans tou ki pèmèt sa. Donk nou byen kontan la e jodi a pou ke nou kapab viv e sa k ap fèt la ki vrèman enteresan. Antouka, jan n di, nou konnen ke ou se sitou chantè. M pa konnen si w te konn fè desen nan yon moman, men kanmenm nou konnen w kòm chantè. Bon, e lè nou te piti, nou te konn fè sa. Men se la, se paske gon maryaj li makonnen antre mizik e penti, skilti, spò. Donk tout sa fè yon sèl. E se vrèman, depi w pale de kilti, donk ou twouve tout sa ladan. Nou pa gen w pou lontan jodi a, men nan ti vizit ke w te fè, ou wè anpil jèn ki ap fè yon bèl travay. Sitou lè ke nou konnen an Ayiti, anpil fwa nou panse ke gon pakèt bagay ke nou panse ke nou pèdi. Men lè ke w rive jodi a, w ap gade jenerasyon sila, m panse ki vin, te ka di jenerasyon aprè kanmenm, paske jenerasyon pa w la vini avan. Se kisa ke w, ki remak ke w fè, kisa w ka di apwopo de sa? Bon, demach la, mwen twouve ke li trè bon, li se yon trè bòn demach paske la nou a la rechèch de nouvo talan, donk nou pèmèt ke jenès la ka di bon men kisa ke l ka, men kisa l genyen nan kalpen l, e men kisa ke yo ka fè, paske pa bliye ke sa y ap fè la a dekri peyi a, diferan antite ki genyen nan kilti nou, donk se yon bagay ki trè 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 enpòtan. Donk nou wè ke men ni di kote de penti, donk gen anpil bèl kout penso k ap pase dèyè a, e answit rive isi a la tou, donk nou wè vrèman se anpil konesans ki ap mete la a pou pèmèt ke o fil de jou, piske gen yon tan pou l fini, men nou pral rive dekri e defini èv chak grenn moun ki la. Antouka, nou pa ka kenbe w anpil atis la, nou kab remake ke gen anpil jèn ki la, gen anpil bèl bagay ki ap fèt. M panse ke depi se Ayisyen, wè konsa, sa vle di nou anpil bèl fanm avèk tete doubout ki ap fèt la, nou anpil bèl fanm avèk, tankou Maurice Six yo te ka di, des fesses bombées de victuailles, nou wè gen anpil bagay ki la, men kanmenm, ou t ap ezite yon dènye mo sitou pou jenerasyon sila pa rapò a travay sa a? Bon, se tou sa ki fè de nou Ayisyen. Donk se vrèman n ap dekòtike kilti nou lakay nou, paske m panse ke tout sa ke m ap gade la a, se de bagay ki rete ayisyen. Donk se pa bagay ki pa gen akiltirasyon ladan l la. Donk se sa ki vini m a lide, ki di konsa ke tout sa ke m wè k ap fèt la yo, se ayisyen. Donk se nou menm. Se nou ayisyen nan nanm. Se nanm nou, se sa, se nou menm n ap dekri. E atravè èv yo, nou pral dekouvri e soufrans peyi a, tout sa ke l ap andire, e ki kote nou te dwe ale avèk peyi a, dekouvri lè diferan depatman yo, kisa yo gen ladann kòm richès, kòm opòtinite, kòm tout sa ki kapab reprezante nou a leksteryè. Donk, depi ou wè sa k ap fèt la yo, donk ou wè se Ayiti. Antouka, Asa, se t on plezi, m te kontan genyen w nan ti vizit la. Mèsi, mèsi anpil enfiniman, e m swete chak grenn atis ki la a bòn chans tou nan èv yo, e ke sa ke y ap fè la a kapab rive trè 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 lwen. Antouka, mèsi te avèk nou Luc Doralus, jan ke m sot di, se chantè Tropicana. M panse ke m ta va di tout moun Okap konnen Luc, men pa sèlman moun Okap. Paske lè w di Tropicana, ou pa di Okap sèlman, ou di se yon anbasadè de la culture haïtienne. M panse ke nou te kontan gen Luc Doralus, e jodi a ankò, vizit li pwouve a ki pwen ke nou konekte, nou makònen, kèlkeswa jan w vire art lan, art lan rete yon bagay ki jeneral, chak moun ap fè pati pa w, men menm objektif la se kenbe la culture haïtienne en vogue. Mèsi. Se yon plezi, atis la. Ok. Dakò. Ok, nòmalman se ke nou ap fè yon trè bèl travay. Ann nou eseye gade avan tou, se di nou kiyès ou ye, fè yon ti prezante w a nou menm. Bonjou, bonswa, tout moun ki gen chans gade videyo sa. Mwen se Bachla Elodie Naika, etudyant an katriyèm ane nan campus Henri Christophe Limonade. Ok, yon ti kesyon dwòl. Lè w te wè konkou a, kòman w te santi w? Lè w wè yo lanse yon konkou konsa? Okontrè, m te vrèman kontan paske se premye fwa m ap gen chans patisipe nan yon konkou eskilti e pwofite challenge oubyen gade lòt atis k ap patisipe nan menm konkou avè m. Jeneralman, m konnen lè y ap pale de fanm, yo vle di anpil bagay, ou se yon fanm. E nou wè tèm konkou a, se fanm se poto mitan sosyete a. Tèm sa ankò, kisa li vle di pou ou? Tèm sa vle di anpil, anpil, anpil bagay pou mwen. Se youn nan rezon ki fè èv mwen an, mwen titre l, mwen ba l pou tit, Fanm atis. Non sèlman mwen se yon atis fanm k ap gen pou travay sou fanm ki vle di poto mitan sosyete a, mwen chwazi fè èv sa pou m montre yon fanm k ap travay penti. Ladan l, m vle fè parèt tou bote ke fanm ayisyèn yo genyen ladan tou. Antouka, pou bote fanm ayisyèn yo genyen atravè avè skilti lan, li evidan. Nou plizoumwen wè sa. Epi pou nou fini, se aprè èv sa, ki atant ou, kote ou swete pou èv pa w la rive? Mwen swete ke èv pa m nan rive trè trè wo. M panse sa t ap non sèlman yon fyète pou mwen, e se yon fyète pou fanm ayisyèn yo tou pou wè yon atis fanm k ap travay eskilti trè byen. Si w pa rive chanpyon, sa ka vle di kisa pou ou? Ou fè yon bèl èv, se vre, men ou konnen se yon konkou, ou pa rive chanpyon malgre èv ou a bèl, kòman w ap apresye sa oubyen jwi avèk sa? M ap vrèman kontan paske se yon trè trè bèl eksperyans. Dakò, se te yon plezi Elodie, mèsi. Pou mwen tou. Brother, monchè nou ap fè yon bèl travay la. Avan tout, prezante tèt ou, se kiyès ou ye? Mwen menm se Modelis Mckinson, etidyan finisan an ar vizyèl Campus Henri Christophe de Limonade. Mwen se yon skiltè. Ok, kòm skiltè, èske se premye patisipasyon w nan yon konkou oubyen w konn patisipe deja? Wi, se premye patisipasyon m nan konkou. Ok, lè w te wè yo di w yon konkou ap fèt sou skilti, ki pa fasil an Ayiti, kòman w te apresye ide sa? Sa a se te yon bòn nouvèl pou mwen, paske nòmalman, nan vil Okap toujou gen konkou sou penti, sou fotografi, sou dans, men nòmalman yon konkou skilti, nouvèl sa a li te sonnen byen nan zòrèy mwen. Ok, kounye a nou konnen ke se yon konkou ki live, ide sa a, ban m di imaj sa w ap fè a, èske se pandan w rive la ou panse a imaj la oubyen depi lè w wè konkou a ou gentan ap imajine a kisa w ap fè? Nòmalman, depi lè ke mwen wè tèm konkou a, ki se fanm ayisyèn poto mitan sosyete a, li raple m a manman m, yon fanm ki djanm, li raple m a lòt moun ki te kontribye anpil nan konstriksyon nasyon an, tankou Catherine Flore, e Marie-Louise Bois David, e Samuel Belair, yon pakèt lòt fanm djanm ankò. Èv sa, m ap jis fè l pou m senbolize fanm yo epi pou m valorize fanm ayisyèn yo nan sosyete a, e fason ke yo bay sosyete a epi kilti a jarèt. Ok, m renmen sa w di a, men èv pa w la dirèkteman, ou pa gen yon moun ou fè dirèkteman, ou jisteman fè yon pòtrè yon fanm. Non, non, non. Li rasanble tout fanm ayisyèn yo, tout fanm djanm, tout fanm ayisyèn yo. Kounye a, nou konnen ke se yon konkou li ye kanmenm, ap gen yon premye, ap gen yon dezyèm, etsetera. Èske si sa ta rive ke ou pa chanpyon, se kisa w konte fè avèk èv la, kòman w wè sa? Byen antandi, se yon konkou. Le pli souvan, konkou a, sa pa vle di se moun ki pi fò a, moun ki pi meyè a, ki gen chans pase. Nòmalman, se yon konkou, men m espere ke kanmenm, rezilta a, pe enpòt jan li ye, m ap satisfè de li. Dakò, se te yon plezi frè m. Wi, mèsi. Bon travay. Monchè, men w ap travay, eskize nou si m deranje w, paske gen atis ki ap travay ki pa dakò moun deranje yo. Men ou nou wè w trè fokis, men n ap fè yon ti pale avè w kanmenm. Men avan n eseye fè yon ti kout prezantasyon, se kiyès ou ye, kòman w antre nan kesyon estrikti an? Donk, mwen menm se atis plastisyen Alcime Woodly, donk mwen se ansyen etidyan UEHL CAC, donk mwen gen depi 6 an mwen te nan kanpis la, men mwen te abandone, mwen te rive nan katriyèm ane, donk epi tou mwen te malad, epi tou mwen te abandone, donk mwen se yon plastisyen ke m ye. Ok, men jodi a ou vin nan yon konkou, èske se premye konkou ou kòm skiltè oubyen gen plizyè konkou ou fè deja? Donk se premye konkou kòm skiltè m patisipe ladan l. Alò kounye a premye, ok. Skiltè. Kounye a premye konkou, lè ke w te wè afich la ki di ke y ap fè konkou a, prensipal motivasyon se te kisa? Sa ki te plis motive w pou w vin nan konkou a? Donk sa ki te plis motive m se ke se patisipasyon an, donk e paske m te wè yo te vize yon bèl tèm ki se fanm ayisyèn se poto mitan sosyete a, donk mwen te di waw fò m patisipe nan konkou a, se sa ki te motive mwen paske mwen renmen medam ayisyèn yo anpil, donk e lefètke mwen se yon ayisyen tou, donk sa te motive m anpil, donk se sa ki motivasyon m ki fè m patisipe nan konkou a. Ok, men kounye a èv sa w ap fè a, fò m ba w yon verite, m ap eseye gade èv la, m gen enpresyon ke se lè li fini l ap pi fasil pou yon moun konprann li kanmenm se yon èv atistik. Eseye eksplike nou an kèlke mo, ki imaj ke w fè la? Imaj ke m fè la, se ke piske tèm nan di ke se pou nou, li pale de fanm ayisyèn se poto mitan sosyete a, donk mwen fè yon èv, donk li san amati, donk se ke se mwen fè yon pòtrè fanm, donk nan pòtrè fanm nan, donk mwen fè yon demonstrasyon kote ke m demontre ke fanm nan li menm li gwo vant, epi tou antanke li gwo vant, donk dam sa ki gwo vant lan li menm, piske se li menm se tèm nan di konsa ke fanm ayisyèn se poto mitan sosyete a, donk pa le fèt ke fanm ayisyèn se poto mitan sosyete a, donk mwen demontre ke mwen fè yon demonstrasyon, mwen demontre ke dam sa ki se mè lan, donk li ansent plizyè fanm nan sosyete a e chak fanm yo diferan, donk pa rapò a ekriti ke mwen pral itilize yo, donk mwen fè chak ekriti yo de manyè diferan, donk ki reprezante chak fanm ke ou jwenn nan sosyete a, yo diferan len pa rapò a lòt, se sa k fè kòmsi mwen prezante ekriti yo sou fòm sa. Donk gen nan yo, gen yonn se kreze m pral kreze l, gen yonn se m pral fè l tankou se yon ekritwa, donk e m fè chak ekriti yo diferan, donk epi tou mwen fè yon tip de flè e fikis nan mitan, donk ki reprezante, ou konnen medam yo, donk yo renmen flè, donk yo se flè tou. Epi se sa k fè kòmsi mwen fè yon desen flè nan mitan. Donk se sa ke m te vle reyalize. Ok, kounye a nou pa gen anpil tan pou nou fini, se ke ou nan konkou a, ou vin a ide pou chanpyon kanmenm? Wi, kanmenm, m vin a ide pou chanpyon, men wi, m vin a ide pou chanpyon. Men si sa rive ke w pa chanpyon, kòman w ap fè sa? Si sa rive ke m pa chanpyon, donk m ap satisfè paske se yon plezi pou mwen, donk pou m patisipe nan yon bèl konkou konsa, nan yon gwo konkou konsa, donk m santi m fyè, menm si m pa ta rive pa chanpyon, donk sa p ap deranje m ditou, paske donk m satisfè. Men èske jis pou nou fini, w ap kontinye fè eskilpti oubyen se jisteman se konkou a k fè w vin ladan l, aprè sa w ap bay vag? Se pa konkou a k fè m vin ladan l, donk mwen toujou kontinye ap fè eskilpti, donk mwen gen yon pwodiksyon ki se Almesi Production ki pote non mwen. Sa vle di mwen gen anpil èv lakay mwen ke m fè, donk menm lè kòmsi yo pa nan yo, menm lè yo pa nan dimansyon sa, men ou konnen se mwen ki travay yo, mwen travay yo an fonksyon de jan m vle. La li se nan konkou, donk li gen yon tèm, donk ou dwe respekte tèm nan, ou dwe ale selon tèm nan. Donk mwen m toujou ap travay, sa vle di m gen materyèl lakay mwen, m toujou ap travay. M travay nan ni nan penti, ni nan eskilti, ou konnen plastisyen, donk nou travay tout. Sa vle di nou pa fokis sou sèlman eskilti lan. Nou travay nan penti, nou travay fotografi, tout sa bagay, e enfografi, bagay, nou travay nan tout sa yo, men nou plis fokis nan penti, eskilti. Antouka, mèsi frè m, se t on plezi, kontinye travay. Wi, mèsi. Mèsi anpil. Ok frè m, monchè nou fokis w ap travay, w ap fè yon bèl travay, nou yon ti jan dezole ke nou deranje w. Avan tou, Ban m poze w kesyon avè w kòm atis. Èske lè yon atis ap travay, yon moun ki vin pale avè l ka fè l pèdi yon enspirasyon? Jisteman. Men konsa tou, moun nan kapab, swivan fason moun nan abòde w la tou, li ka pote yon lòt enspirasyon pou ou. M sonje ke se yon enspirasyon m pote pou ou. Antouka, se yon plezi. Ann di moun yo, ann prezante tèt ou a moun k ap gade videyo a la jodi a. Bon, mwen se Jean Baptiste Guetson, atis plastisyen, etidyan e fwaze Limonad. Ok, kounye a pou konkou, èske se premyè patisipasyon w nan, sitou nan eskilti, oubyen ou konn patisipe nan konkou deja? Premyè patisipasyon. Men sof ke sa ki enterese m plis se paske se nan eskilti, se paske se eskilti, se paske se art tou. Mwen m gen pasyon pou art. Byen ke m gen yon ti tan, m te fè yon ti kanpe m pa travay, se pa anpil tan, se pa anpil tan paske nòmalman aktivite m se nan art sa menm. Fotografi, penti, eskilti, menm si ke se yon serigrafi tou. Kidonk, depi m gen kòmand lan, m travay, m mete m o travay tousuit. Ok. Kounye a, lè w te wè afich la, kisa k te motive w vin nan konkou a dirèkteman? Premye eleman? Konkirans, vizibilite, paske m konnen depi m vin la, m ap jwenn yon pakèt lòt atis parèy mwen. Vizibilite a, m konnen yon fwa m la, m ap jwenn moun ki wè sa m ap fè, ki konn sa m ap fè e ki renmen sa m ap fè, moun ki ka entèprete l tou. Konsa tou gen moun petèt ki ka pa ka entèprete l, men sof ke ar li menm li mande plis obsèvasyon. Kèkfwa lè ou wè atis la ap travay, pa kouri kòmante sou travay atis la. Ou ka toujou kòmante wi, men jis fè yon kòmantè enteryèman. Eseye analize l, eseye obsève. E o fil di tan, lè atis la ap avanse avèk travay la, w ap wè egzakteman kisa l ap fè. Kounye a, lè w vin la maten an nan konkou a, se vre m konnen ke w ap bat pou ke ou mete ar an valè. Lè w wè kantite talan sa yo ki la, lè w wè kantite atis ki la, skiltè, sa pa t yon ti jan strese w avan w kòmanse travay? Non, sa pa strese m ditou. Antouka, se yon bèl eksperyans. E m santi m nan yon milye anbyan. Paske lè yon gwoup atis ap travay, se yon bagay ki enteresan, men sof ke kisa m pa renmen ladann, paske sa se konkou. Si se te yon atelye, m p ap ba w manti, la t ap gen mizik, t ap gen plezi, t ap gen anpil pale, anpil diskisyon, pa diskisyon pou goumen, men sof ke t ap gen anpil plezi. Ok, m renmen sa. Men kounye a ann gade non, èv ou fè a, se kisa l reprezante dirèkteman? Ok, e swivan tèm konkou a, se fanm, se Fanm ayisyen se pote mitan sosyete ayisyen an. Alò, li menm kisa li reprezante, se jis travay ke medam yo ap fè nan sosyete a, byen ke de nos jours medam yo kòmanse pèdi kalite sila yo, yo plis afiche yo nan vann kò yo. Men toujou gen sa ki toujou ap fè de travay ki vrèman enteresan paske sitou sa yo ki gen pitit san papa yo, yo fè tout sa yo kapab pou yo okipe pitit yo. E menm lè gen sa tou ki gen papa, men yo toujou patisipe nan preparasyon pou avni timoun yo, nan edikasyon timoun yo. E malgre tout difikilte, e yo toujou chèche yon bagay pou yo fè. Kòm pa egzanp, èv sa a m ap fè la a, se yon. M pa vle eksplike èv mwen egzakteman, m pa renmen eksplike, m renmen lè moun nan pa li wè l, men m ka bay yon ti detay tou piti. Alò se yon fanm ki gen yon aktivite l ap fè, men e malgre aktivite a pran tan l, men li gen yon bebe kanmenm pou l ka pwoteje, pou l ka nouri. E alò m poko plase bebe a, men aprè lè èv la fini, n ap wè tout bagay plase e n ap konprann li pi byen. Antouka, pou nou fini kounye a nan konkou a, se vre ke se yon bèl eksperyans, men si sa ta va rive ke se pa ou ki ranpòte premye pri oubyen ou pa nan gwoup ki nomine pou rive nan premye pati, an premye plas yo, kòman sa ta vle di pou ou epi kòman w ap apresye sa? Bon, nòmalman tout moun ki vin la, yo ta swete pou se yo ki chanpyon. E men sa p ap yon defèt tou. Paske kèk fwa fòk ou tonbe pou w aprann leve. E pito jan m sot di a, m twouve m nan yon milye anbyan. E m ka pa kontan nan yon sans lefè ke m pa chanpyon, men se pa paske m pral gen panik avèk moun ki chanpyon yo oubyen avèk jiri a tou. Ou wè sa m di w la? Dabò mwen m apresye travay sa OJDNH ap fè a. Anfèt, e sou destinasyon Historique Haïti, se sa? Historique Haïti. Ok. M apresye travay la, se yon bèl inisyativ. Otrefwa pa te gen sa nan vil la. E si gen, m panse pral gen yon pakèt jèn ki pral enterese a art plis. Paske mwen, m rankontre, m fè dè eksperyans kote gen moun reyèlman ki pa konnen sa k boza, ki pa konnen kisa ki ar. Ò, sepandan, nan istwa Dayiti, m kwè yo pale de eskilti, men yo te jis tande l pou tande, men yo pa janm retni mo a, yo pa janm konprann sa l ye. W ap wè gen yon seri de moun ki petèt, m ka pale de aje, de jèn moun, petèt ki ka nan inivèsite, ki jiskaprezan pa konn kisa ki eskilti, ki pa konnen kisa ki ar. E sepandan, se yonn nan branch ki pa gen limit. Travay yon atis ap fè, li pa gen pri. Ou ka wè atis la fè nenpòt kwa, yon moun ka pa ka apresye l jan pou l apresye l, men gon moun k ap vini la, l ap bay yon pakèt pou li. E sa k fè, souvan nan ekspozisyon, yo konn fè vant ozanchè. Yon moun ka vini, li bay 50 milyon, men konsa tou kapab gen yonn ki vini, ki bay plis. Kidonk, m apresye travay OGDNH fè a sou destinasyon Explike Haiti. Sa te vrèman a felisite. Dakò, se te yon plezi frè m, kontinye travay, mèsi bokou. Ok. Dakò. Ok frè m, nou wè ke w ap fè yon travay ki enteresan, men nou fè yon ti deranje w kanmenm, se yon plezi. Men youn nan premye kesyon n ap eseye mande w, se eseye prezante w a moun ki ap gade videyo a. Donk, mwen menm se Magloire Emmacules, mwen se moun katye Moren. Donk, mwen menm se yon etidyan finisan an ar vizyèl a Limonad. Donk, mwen menm se, m pratike penti, skilti e desen. Ok. Jodi a lè w rive, lè ke w te wè afich ki anonse konkou pou OGD nan tèm sa a, kòman w te apresye ide sa a? Oh, se yon trè trè bèl ide. Donk, sa te fè m vrèman plezi, byen ke m te gen difikilte ansanm avèk afich lan, paske lè m vin, lè m wè afich lan, plizyè jou ap pase m poko ka enskri paske m poko wè antre penti e eskilti nan kiyès pou m enskri. Donk sa te vrèman twouble m, men finalman m chwazi eskilti. Ban nou yon rezon fè ke se eskilti ou pran sou penti. Anfèt, m te ka di a yon ti pousantaj, m pi renmen eskilti pase penti. Men penti pi renmen m pase eskilti paske nan sosyete kote m leve a m jwenn plis resous pou m travay penti. Sa vle di se yon bagay m anvi fè, m anvi fè men m pa twò jwenn resous yo, penti an pi fasil, m pi fasil fè kòb. Sa vle di bon nou bezwen lajan, donk m oblije lage m nan penti men se yon bèl inisyativ pou mwen pou m, sa vle di la yo ban m ajil, yo ban m tout sa m bezwen donk m oblije lage nan, men si se mwen ki ta pral achte materyèl yo, m t ap oblije ale nan penti. Ok, kounye a nou eseye gade patisipasyon w nan konkou, èske se yon grand premyè oubyen w ale nan konkou skilpti deja? Non, m ale nan konkou penti deja. Konkou skilpti se premyè fwa? Premyè fwa, premyè fwa. Men kounye a, èv sa w ap fè a, èske se pandan w vin la ou panse l oubyen depi lè w wè konkou a ou gentan di si m prale nan konkou a parapò a tèm nan men ki èv m ap fè? Anfèt, sa m te ka di depi menm avan konkou a li te deja nan lidan m. Men konkou a vin pouse m reyalize li pi fasil. M pa konn si se 10 an, si se 5 an li t ap pran, donk konkou a donk se menm si m te ka, bon jeneralman tout moun vini pou chanpyon, men tout moun p ap ka chanpyon, men pe enpòt m ap satisfè paske m te anvi reyalize yon rèv konsa. Men kounye a èv sa se, ann gade kisa li reprezante, se kisa l ap ye egzakteman. Bon, e tèm konkou a se Fanm ayisyen, fanm ayisyen se poto mitan sosyete a. Donk la m ap prezante yon dam, se yon fanm ayisyèn, men se yon fanm djanm. Donk n ap wè la gen yon alètman, donk yon manman k ap bay yon bebe tete. Epi an menm tan, l ap fè yon travay ki yon ti jan di, ki gen yon gwo pilon l ap pile. Donk sa se yon fanm ki vrèman djanm, epi gen kèk lòt objè m ap mete la, e pandan l ap gen travay ki an kou, gen k ap pare tann li, tankou manje k ap fèt la, tou sa, donk se yon fanm vanyan. Ok, brother m renmen apwòch ou a, men jan ke w di se ke si ke w pa chanpyon sa p ap deranje w. Sa p ap deranje m. Men pa rapò a difikilte, èske w panse ke antre penti ak skilti ka difisil pou chwazi, men èske nou ka gen yon skiltè, yon nèg k ap kontinye travay nan skilti? Sèlman resous m poko jwenn. Depi m jwenn resous, m ap lage, m ap vide èv atè. Antouka bon bagay frè m, kenbe la. Byen ke m p ap lage penti a tou, men m ap kenbe tou de. Men resous m poko jwenn sèlman pou m vide èv eskilti atè. Bon bagay, kenbe la frè m. Dakò, pa gen pwoblèm. Nòmalman, se ke jan m te di, nou ap travay pou trè konsantre, men nou fè yon ti deranje w. Men avan, ann prezante moun yo pou moun yo konnen kiyès ki atis la. Donk, non pa m se Jean Jacques Stanley. Anpil moun konnen m sou non Légende ki se non datis mwen. Sou plizyè zèv ke m fè, se tag sa ke m mete. Anfèt, mwen se yon etidyan an twazyèm ane nan campus Henri Christophe de Limonade, nan Beaux-Arts, espesyalman nan art visuel. Ok. Nòmalman, se ke èske ou patisipe nan konkou skilpti deja, ou ap fè deja, ou patisipe deja? Non, se premyè fwa ke m patisipe. Men kounye a, lè w te wè konkou a, sa sa te vle di pou ou, y ap fè yon konkou sou skilpti, epi yo pran tèm, fanm ayisyen se poto mitan sosyete a? Bon, anfèt, lè m premye wè afich la, m di waw! Se pou la premyè fwa ke m tande y ap òganize yon jan de konkou konsa, sitou skilpti. Toujou konn gen penti, ou konprann? Men se pou la premyè fwa m wè skilpti. Etan done ke m ap evolye nan domèn nan, e m wè ke tèm nan ase enteresan, m di waw, poukisa m pa ta patisipe? Epi vwala, m la. Ok. Kounye a lè w ap patisipe èv sa a, èske se pandan w ap vin nan konkou a ou imajine, oubyen pandan w antre anndan? Kisa k fè w gen enspirasyon sa a? Anfèt, non. Depi lè m te pran desizyon pou m enskri nan konkou a, m te gentan, imajinasyon an te gentan nan tèt mwen kòman zèv pa m nan pral ye. Men, sof ke antan k atis, dèfwa menm si w gen yon ide nan tèt ou, se lè w kòmanse travay gen anpil nouvèl ide ki pral vini. Ok, sa enteresan. Kounye a, ann gade, lè w rive, èske sa rive w, yon kesyon ki yon ti jan dwòl, pandan w ap fè èv pa w la, ou fè yon kout je sou lòt èv yo, ou di, kèt mesye, pito m te fè yon lòt bagay. Èske sa rive w la pandan w ap travay? Non, sa pa rive m. Èske se paske èv pa w la trè siyifikatif pou ou? Ban nou yon ti detay sou èv pa w la. Anfèt, èv pa m nan, tèm nan se fanm ayisyèn se poto mitan sosyete a. Èv pa m nan se yon manman. Yon manman, pa egzanp, k ap vann yon machin. Pa egzanp, nou renmen sa konsa. Sa di li pral kenbe yon bagay sou tèt li ke l ap vann, yon layo. Kisa l ap vann? Dèfwa, le pli souvan, manman, sòt de manman sa yo, y ap vann swa pistach griye, swa bannann, etsetera. Men le pli souvan, gen moun ki konn ap poze kesyon, di kisa yon bagay konsa ka fè? E poutan, si nou antre nan sosyete a, nou kòmanse imajine istwa yo, nou vin wè menm manman sa yo k ap fè dè aktivite dèfwa nou souzestime, se menm aktivite sa yo dèfwa ki fòme yon medsen, yon avoka, yon enjenyè, etsetera. Se, anfèt, zèv pa m nan, se tout bagay sa yo ke m pral eseye, se tout mesaj sa m pral eseye fè pase ladan. Monchè, bèl apwòch, felisitasyon. Kounye a, ou nan konkou a, se vre èv la bèl, men sa ka rive ke ou pa soti an premye. Si ke ou pa rive premye nan konkou a, èske sa vle di ke w ap dekouraje, w ap kite skilti oubyen se yon motivasyon pou ou? Non, m p ap dekouraje paske se yon domèn ke m renmen. E m patisipe ladann paske m renmen l. E se pa yon bagay m ap fè, pa egzanp, swa paske m tande gon kòb. Se yon bagay m renmen m ap fè. E le pli souvan, se pi bèl bagay lè w ap pratike sa w renmen. Se art. Antouka, se te yon plezi. E èv pa w la, aprè konkou a, ou swete ke l rive ki kote? Swete l fini nèt. Sa vle di, m konn ap travay nan atelye m nan inivèsite a. Le pli souvan, m fè de bèl zèv, men malerezman, yo fini pa kraze akoz ke pa gen fou pou kuit zèv la. Zèv pa m nan, m ta swete l rive, pa egzanp, pou l fini, pou koule, pou zèv la tèmine nèt, a 100 pousan, m te ka di. Men dakò, se te yon plezi, kontinye travay. Wi, anfèt, tout plezi a se te pou mwen, se yon plezi pou m patisipe nan konkou a, ki se yon bèl inisyativ. E m swete ke se pa yon dènye fwa ke m patisipe nan yon jan de konkou konsa. Bon bagay. Ok, frè m, monchè, nou wap fè yon bèl travay lè wap travay. Men jodi a nou pral fè yon ti pale avè w, men avan tou, ann fè yon prezantasyon. Ann di moun yo kiyès ki atis la. Non pa m se Desjardins Jamesly. M se yon etidyan finisan nan kanpis Henri Christophe de Limonade. E m se yon atis, m fè penti, m fè eskilti tou. Tankou anpil atis, èske li te difisil pou w chwazi antre penti avèk eskilti? Li pa difisil pou chwazi non, an fonksyon de amou ou genyen. W ap gen amou pou youn pi plis ke yon lòt. Ou se eskilti ki domine? Non, m fè penti men m te chwazi vin nan eskilti pou eksperyans paske m konn patisipe nan konkou penti deja. Men pou eskilti, se premyè fwa ou konkou eskilti? Pou la premyè fwa, pou la premyè fwa. Ok, kounye a pou la premyè fwa, lè w wè tèm nan, fanm ayisyèn se poto mitan sosyete a. Lè w wè tèm sa, èske ou te tou panse a yon imaj oubyen se aprè tèm nan w ap reflechi a kisa w ap bay? Non, dabò tèm nan se fanm ayisyèn. De tout fason, kreyasyon an ap gen yon vizaj fi ki senbolize fòs oubyen sa w pral fè pase nan sijè a. M potko gen kisa m pral fè men m te gen lide fè fi k ap vann men m di sijè sa yo twò koni, atis pent yo twòp. Men m di si gen rapò ak sosyete m ap fè yon manman epi k ap montre yon timoun leson, men nan kreyasyon m fè a, nan tèt timoun nan, m fè l ap skilte tèt la, tankou se yon po, l ap debleye, tankou tout move tandans, tout vye imaj ke n ap viv kounye a la, tankou pou jis avni peyi a ka vin pi bon ke jan l ye la. Waw, yon bèl èv. Men ann eseye gade, menm kesyon, ou plizoumwen eksplike nou èv pa w la. Tankou gen moun ki sou menm tab ansanm avè w, ki sou menm tab avè w, ki tou pre w, men èske sa pa rive pandan w ap travay la, epi w ka gade yon èv ou di waw, èv sa li enspiran, kòmsi m estime m te ka panse sa tou. Èske sa rive w pandan w anndan la? Non, sa pa rive m non, paske m fokis sou èv pa m nan sèlman. Paske m pa vle nan gade lòt èv epi pou m anvi modifye pa m nan, m jis fokis sou pa m nan sèlman. Ok, bon bagay. Kounye a nou eseye gade non, ou nan yon konkou, sa ka rive ke ou pa chanpyon. Si sa rive ke se pa ou menm ki rive chanpyon, èske sa vle di ke w ap dekouraje, w ap fè skripti ankò? Kisa yo ka atann de ou? Pou m reponn a kesyon an, m pa kwè m ap dekouraje non. Nan yon konkou tout moun pa ka genyen. Ap toujou, epi tou se pa moun ki genyen an ki vle di tankou li pi pèfòman pase w. Li ka te prepare pi byen nan konkou a pase w epi li arive kalifye oubyen kreyativite pa l la plis mache ak manm jiri yo epi li kalifye men sa pa vle di pou m dekouraje okontrè m dwe ensiste plis pou m gen yon tit chanpyon kenpòt lè konkou a ap refèt ankò. Epi èv pa w la, lè w fini, kote w ta renmen wè èv pa w la rive aprè konkou a? Bon, m ta renmen wè pou èv la e nan espas OGDM nan, tankou lè kenpòt moun ki vini yo ka wè èv sa, yo admire èv la, m ap santi m kontan menm si m pa chanpyon, m ap kontan pou m wè èv mwen enstale la. Se t on plezi frè m, mèsi bokou. Dakò. Antouka frè m, se on plezi, menm w ap travay, w ap fè yon bèl bagay, men kanmenm nou deranje w pou n fè yon ti pale. Mwen m se Jesner Geffrard, men ann fè yon ti kout prezantasyon. Ann di kiyès ou ye, atis la, ki non atis la? Mwen menm se Benji Paul, m se etidyan finisan nan Inivèsite Deta nan kanpis Limonad. M se yon plastisyen. Ok, kounye a ann eseye gade, jeneralman m wè twa ka plastisyen fè ni penti ni skilti. Lè w te wè konkou a, èske w pa t nan difikilte pou chwazi antre penti e skilti? E donk, m pa t nan difikilte pou m chwazi non. M te tou chwazi skilti, se paske, kòm dabitid, toujou gen konkou ki fèt sou penti, toujou gen konkou ki fèt sou kreyon, men difisil pou m te wè yon konkou ki fèt sou skilti. Nan tout sa m wè ki fèt kòm konkou, deja mwen m pa t janm wè konkou skilti. Ok. Men kote m wè konkou skilti a, m te sezi. Ok, premye konkou skilti ou wè, sou tèm nan, se fanm ayisyen, se potomitan sosyete a. Lè w wè tèm sa, otomatikman, èske li tou fè w gen yon imaj ki vin nan tèt ou? Wi, tou fòme yon imaj, se paske, ki imaj li fòme, se paske nan sosyete pa nou an, anpil fwa nou make vann imaj fanm yo. Donk, se plis gason nou wè ki responsab yon pakèt bagay, poutan fanm yo gen plas pa yo. Donk, depi menm lè sa, menm kote m wè fanm ayisyèn potomitan, m tou di se yonn nan okazyon nou ka met fanm yo an valè. Ok, kounye a m eseye fè yon ti pale avè w. Èv pa w la, tout lè tout moun kòmanse ap fè èv, m wè w ap pase, m pa konn kòman sa rele, èske se ri, m pa konn non bagay la, men w ap poli, w ap poli ajil la. Se di, yon bann tan ap pase, moun poko reyèlman wè èv pa w la, kisa l ap ye. E jiskaprezan, moun yo ti jan sou dout. Ki èv w ap prezante nan konkou a, nan show a, nan konkou a jodi a? Donk, èv pa m nan, se yon èv m ap prezante yon fi, yon fi, yon bèl negrès e avèk yon chapo nan tèt li, epi ki kenbe kat Dayiti a nan men l, se jis pou nou montre ke fanm gen anpil enpòtans nan peyi kote l ap viv la. Èske n ka di atravè sa, se ke depi w wè, n te ka di w peyi a se fanm ki ka kenbe l? Se fanm ki ta sipoze kenbe l paske depi. E aprè 1804, nou wè gason ap dirije epi ap fè tenten. Donk, m panse ke nan moman sa, se nou kon fanm k ap dirije, n ap avanse. Antouka, bèl enspirasyon frè m. Kounye a ide sa ou, menm lè konkou a fèt ou panse avè l. M ap poze w menm kesyon m poze anpil moun, èske sa rive w pandan w ap travay, tankou sou tab sa gon moun, dèyè do gen moun, epi w fè yon koudèy nan yon èv yon moun ap fè, w di waw, m te ka fè yon èv konsa wi, oubyen m renmen enspirasyon sa? Sa pa rive. Sa pa rive. M renmen enspirasyon lòt moun ki bò kote m yo wi. Men m pa swete se, m poko janm swete pandan m la pou m ta di se èv entèl pou m te fè, se èv entèl. Donk se sa m te enspire, se sa ki nan tèt mwen e se li pou m fè. Ok, kounye a konkou a kanmenm, m panse se yon konkou ap gen premye ganyan, dezyèm ganyan etc. Si ke w pa ta figire nan gwoup moun sa yo, e èske sa vle di ke w ap kite eskilti oubyen se yon moman k ap motive w pou w plis travay? Se youn nan moman k ap motive m pou m travay plis, paske m patisipe nan konkou ansanm avèk yon pakèt lòt etidyan parèy mwen. Donk yo ranpòte prim nan. Sa pa vle di se yo menm ki pi bon. Donk nou ka toujou nan moman n ap travay la, se yo menm ki gen tèl enspirasyon ki apwopriye a tit la, epi yo chanpyon. Men patisipe nan konkou a selon mwen menm deja mwen se yon chanpyon. Ok, dènyè kesyon kounye a se èv pa w la, si w fin fè l, ou ta va rive pa chanpyon oubyen yon chanpyon, ki kote e pa atis la, ki kote w ta renmen wè èv la rive pou di waw èv sa m te fè l ak kè m ak nanm mwen, men m kontan wè l tèl kote? Donk selon mwen menm èv sa kote m ta swete wè l ekspoze, m ta swete m wè l ekspoze yon kote ke lòt atis oubyen lòt moun nan sosyete a ka vizite nan yon mize kèlkonk. Se yon plezi frè m, mèsi bokou. Dakò, mèsi.